ka pran tout mo yo, li chwazi youn. Or, sepandan, gen dwa gen youn ki bokou pli rapwoche de tèks orijinal la. Mo ki pale de kabòd la, se yon mo ki vle di onè. Se yon mo ki vle di pwa. Se yon mo ki vle di abondans. Se yon mo ki vle di richès. Se yon mo ki vle di splendeur. M ap rekòmanse. Mo ki pale de kabòd, quand on parle de la gloire, la gloire c'est l'honneur. La gloire c'est une chose glorieuse. La gloire c'est de l'abondance. La gloire c'est la richesse. La gloire c'est splendeur. La gloire c'est réputation. Si m ta pran yon lòt vèsyon ki pale de la glwa, mwen di onè, mwen di glwa, mwen di richès, mwen di abondans, mwen di referans, repitasyon, men youn nan bagay ke laglwa vle di, laglwa vle di pwa. POIDS. Pwa. Laglwa se yon piramid ke li ye. Laglwa se yon piramid ke li ye. Sètèn fwa, nou rann laglwa sinonim de la puissance. Non. Laglwa pa sinonim de la puissance. La puissance li se yon eleman nan laglwa. Se yon detay nan laglwa. La puissance. Vrè pwisans, li se yon eleman, yon detay nan laglwa. Laglwa bokou pi vas ke sa. Lè Bondye di konsa ke m ap ba w glwa, glwa la kapab etann sou plizyè domèn. Li ka vle di glwa an tèm de richès. Tèm de richès. Glwa an tèm dabondans. Glwa an tèm de renome. Sètèn fwa, laglwa vle di renome. Se yon nèg ki gen anpil renome. Sa vle di se yon nèg ki gen glwa. Ou ka gen renome. Tout moun konnen w kòm predikatè k ap fè levanjil serye. Poutan, men Bondye pa di ou pa rache. Se ki vle di, ou kòmanse konnen glwa Bondye an tèm de renome. Pa gen yon revèy serye k ap fèt nan site Okay ke w pa envite w. Sa vle di ke ou konn laglwa Bondye an tèm de renome. Renome w ale lwen. Renome w li kouvri tout legliz nan site Okay. Sa se yon detay, sa se yon eleman nan laglwa. Se legliz sa konsa m ap di la. Se yon seri m ap anseye. Mentnan, fòk kounye a ou rete atache ak Bondye. Paske detay renome. Mwen, m ap anseye vil. Yon fwa gon pastè ki al lakay mwen. Sa gen 3 zan. Wè. Misye chita, misye di, L'homme de Dieu fòk ou lapriyè sou lavi m. M di sa konsa, li di paske pa gen moun k ap vle ba w anyen. M di m asiste de bagay. Mwen asiste yon kote nou plizyè pastè ap pale, epi tout moun ap di mesye, gad jan Bondye revèse mwen. Se jan gason Bondye te fè l konsa. Sa, se gen kòb pwès nan men wi nan tan. Bon, sèvitè a c'est un ami proche. Misye konnen sètèn fwa bagay la konn rèd lakay la. Pase nan nivo nonm fè enpak, nan nivo moun konn non. Mwen gen de radyo an pwovens pou pi piti 4 fwa pa jou m ka pase mesaj mwen. Se pa mwen k pran mesaj la ki bon l ale. An tèm de renome Bondye leve m. Ou di mwen si kòmanse leve m. Sepandan, gon detay nan laglwa m poko gen, m poko ka manje. Di les effets de la gloire. Alakatabashi. Si w konn yon detay nan laglwa, pa jeneralize l di se laglwa ke l ye. Ou ka mouri kokobe. Ou ka mouri avèk dè mankman. Ou ka mouri avèk dè blesi. Gen de yon si wè k ap bare moun nan tan. Se paske l ap gade sa k fè Bondye. Sa w gen ki fè Bondye pa la, pa la tire vè ou menm nan. Li te genyen l. Men li rate sa w bay jodi a. Paske nan laj li gade ki dimansyon sèvitè Bondye l te ye. Men l ap mouri li pa satisfè sou latè. Li te gen renome. Pastè entèl, bishop entèl, pastè tèl legliz, li sèlman gen detay sa nan laglwa. Men lòt. Chak detay gen egzijans. Chak detay, chak eleman nan piramid laglwa, li gen yon egzijans. Gon bagay yo egzije w pou genyen l. Jodi a ou ka gen renome a, men gon abondans, gon richès ki gen nan laglwa. Depi m ap vin nan levanjil, m te renmen pale de Bishop Grégory Toussaint. Men èske w te konnen ke tout pandan Bishop la, gen pil radyo k ap pase Mesaye? Se la 2012, apre 3 jou jèn, selon sa l rapòte, ke l resi vin gen kòb. Tout pandan w wè Dèlma 17 ap envite l, y ap pase mesaj li sou Radyo Limyè. Anpil radyo ap pase mesaj li, menm kay li pa t ka peye Ozetazini. L ap viv dans le pays des opportunités. L ap viv dans le pays où tout est possible. Sepandan, alelouya, oh, tout yon peyi, m sonje, lè m ap leve gen anviwon, ki predikatè te gen kòm modèl? Lè m ap leve nan jenerasyon m ap fè. M pa menm bezwen pale de pastè Chavannes akoz de kouran politik li. Donk, ou konn kòman Ayisyen deja, yo te kòmanse pale sou li. Men lè m ap fini, ki moun yo te fokis sou li? Te Telor, Grégory Toussaint, Maxo Joseph, pastè Elie Valentin. Pastè Jean Marie. Twa gran predikatè ke moun tande. Pastè Greg, pour le combat spirituel face à Jézabel. Telor, pour sa sagesse. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Et Maxo Joseph pour dimension de puissance. Bon, pa rapò avèk, yo te toujou gen zen ant pastè Abel la avèk lòt radyo, se te raman yo pase mesaj li. Men ou pa ka rive o 4 è aprè midi. Ou branche lavwadlevanjil. Se swa w jwenn yon Maxo, swa w jwenn yon Telor, swa w jwenn yon Grégory, li gen renome sa, menm kay li pa ka peye. Jiskaske, pandan ke pastè Muscadin te nan Dèlma 40, li vin fon mwa nan mitan pastè Muscadin, epi Muscadin di, sèvitè, ou pa ka gen tout gras sa sou lavi w. Menm manje w pa ka manje. Retounen, retounen Miami, nan 3 jou de jèn. Devan tout, devan kabann l ap kriye. Epi sou twazyèm jou a, l kwaze avèk yon gwo sèpan. Epi yo di, vin al montre w moun k ap vòlè ekonomi w. Epi yo di, si w ka touye sèpan sa a. Alakatabashi. Si w ka touye sèpan sa a, laglwa gen etap ladan l. Les effets de la gloire en termes de renommée, li fè ke moun pale de w, moun pa konnen w. Ayayayayayayay. Moun pa konnen w. M gon jèn fi aktyèlman la k ap ede ministè m. Se yon fanm de priyè. Kòman l fè konnen? Se nan zòn nòdès ou nòdwès, une chose comme ça. Epi gon moun ki sot Pòtoprens k al fè de twa jou responsab nan ministè a. Epi kisa misye fè kòm abitid? Alepòk gen bagay ti boombox, izo box yo, misye pran youn nan boombox sa yo, epi l ap plede pase mesaj mwen. Epi pandan l ap pase mesaj mwen, zòn nan kouvri ak Bondye. Zòn nan kouvri ak Bondye, epi moun ap, Lespri ap sezi moun. Epi jèn fi sa yo gen tandans, chak lè y ap bay mesaj mwen nan zòn andeyò a, yo chita yon kote ak kaye nan men yo, epi y ap bwè levanjil la ap ranpli, y ap pale an lang. Epi plizyè di, le chou manke Pòtoprens. Fò m kontan avèk kòm di sa. Aktyèlman la, youn ladan yo, se yon jèn fi ki se entèsesè pèsonèl mwen. Pandan ke mesaj mwen ap boule nan zòn andeyò sa, Lespri ap sezi moun, l ap motive jèn fi fè levanjil. Sepandan, finalman, an tèm de richès, bagay yo grav. Donk, mwen kòmanse jis petèt konnen, petèt, mwen di petèt, paske sa m konnen an pa menm konsidere kòm renome, men petèt, yon ti etensèl nan laglwa. Aprè laglwa, ou konn yon etap nan laglwa, richès. Òm de Dye a kòmanse konn sa k rele richès. Se sa k fè m pa dakò, e s on move pataj ke n gen ann Ayiti, atake moun ki reyisi. Si òm de Dye a jodi a l ka depanse milyon. Si yon nèg fè tout karyè sa, l ap preche levanjil konsa, chase demon nan tèt moun, menm manje l pa t ka manje. Jou a pou 3 jou jèn Bondye vizite l, voye konda o Kanada, aprè l fin geri, pandan l ap tande òm de Dye a sou radyo, epi l geri. Epi l voye yon chèk 1 milyon dola bay òm de Dye a. Si yon chèk 1 milyon dola, aprè tout fidèl ki pa konn bay ofrann nan ministè a. Paske legliz ayisyen fidèl pa bay ofrann. Lè Bondye mete sou kè yon moun, deyò pou beni yon òm de Dye fò sa l ye sa. Amen. Sa òm de Dye a ka manje kounya. mouri te ye. E jiska mentnan, si Grèk, a yon moman done, te satisfè de ti renome l konn Ayiti a. Dayè, Ayiti pa konn onore moun, li ka toufe. Anndan renome gen renome. Aprè renome gen renome. Avan renome gen renome. Aktyèlman la, li pami les ténors dans le monde. Ah, li pami les ténors dans le monde. M ap fè yon temwanyaj kote TD Jakes ekri, rele, rele, rele òm de Dye nan sèvitè, gen tèl bagay nan ministè m se ou ki pote l. Ò, lè l te timoun, predikatè ki enfliyanse l, se te TD Jakes. Lè Bondye kòmanse leve w, menm moun ki te kenbe men w, ki te pou fè w grandi a, l ap gen pou l aprann de ou. Paske se li alakataba. Se ak laglwa w rankontre. Laglwa rann ou briye jodi a dan lemonn. Li pami lè tenò. Pami predikatè ke moun plis tande dan lemonn. Swa w met Marcelo, swa w met Ivan, swa w met Joel Tatou, swa w met kèlkeswa moun ke li a. Grèg, non sèlman pami lè tenò, men l se sous denspirasyon. Aktyèlman la gen gè ant predikatè afriken yo, paske anpil ladan yo vle vin kay Grèg. Ministè l konvwate. Si l te sèlman fokalize sou ti glwa alayisyèn, sou ti glwa ke peyi sa te ba li an tèm de renome, li pa t ap jisteman, yo tèlman yon enfliyans ke menm pastè Marcelo di, a on moman done nan vil la, Lapyè di, Seyè, ban m Grèg kòm kontak non. Bon, ayayay! Mwen mande w konsa ke laglwa gen egzijans li. Bon egzijans laglwa fè, epi w konbat egzijans lan. W a imajine kiyès ki pral priye ki bezwen zanmi w. W ap imajine kiyès ki pral priye paske l ap bezwen kontak. Se sa k fè sètèn fwa Bondye mande w silans. Si nan tan silans lan, ou pran l pou w ap bay moun repons, ou rate okazyon kote moun pral jwenn ou pou yo la ayayay. Sa mwen lakay ou deja se sitou silans ke l ye. Se nan ou menm li pa bese. Pawòl k ap di yo pa bese. Yo rele nou l'homme de Dieu. Yo pa rele nou Dieu homme. Avant d'être Dieu, nou lòm. Nou se l'homme de Dieu. Lè yon bagay rive sou nou, li atake imanite n avan l atake divinite ki anndan nou. Li blese sètènman. Men gon egzijans ki di, si w vle m rive lwen avè w, kout ou, bouch ou ap dezipe sèlman lè w gon mesaj pou bay. Ayayay. Bouch ou ap dezipe lè w gon kantik pou chante. Bouch ou ap dezipe lè w gon rekèt de priyè pou fè. Men kanta bay repons, se à moi la vengeance et à moi. Seyè, fè m vwa ta glwa. Ayayay. Pandan w ap fè, w ap fè demann nan, Lesenyè ap analize ki kalite gras pou l ba w. Epi jis lè l di, jodi a ou konn chante, m ap ba w gras an tèm renome. M ap fè w kwaze avèk lajan. Kounye a pou w kòmanse pral chante nan dè konsè, w ap vin lakay ou san kòb mache. Wi. Men w te renome, yo p ap fè yon konsè san ou. Lè w chante yon kantik gen lavi. Amèn. Lè w chante yon kantik, ah, gen onksyon ki degaje. E sètèn fwa, premye etap nan laglwa konn gon dizan konsa. Pa okenn etap, dayè tout etap nan laglwa gen enkonvenyan l. Ah, tout, tout, amèn, amèn, amèn. Tout etap nan laglwa gen enkonvenyan l, gen gè li. Lè Bondye ba w richès, gon jan w pa ka mache ankò. Gen nivo alèz ke richès la rete. Konsa. Konnen gen nivo prale, gen nivo alèz ke richès rete. Gon nivo kòb ou gen w pa ka di paske w gen lafwa w k mache konsa an Ayiti. Ah. Ou oblije met gen sekirite. Ou konn sa ki grav? Se ke sekirite w gen se lèzòm, se sèvitè Bondye k ap lapriyè, ki gen kòm metye sekirite, non sèlman y ap benefisye de gras ou, men y ap benefisye de lajan w. Laglwa atire pale mal. Laglwa atire anvi. Laglwa atire trayizon. Sa w mande Bondye lan nan etap de laglwa, li pako ba ou. Paske l ap travay lavi w pou w ka gen rebon pa rapò avèk efè ke laglwa pral bay. Laglwa pa sèlman bay efè pozitif, men laglwa bay des effets très négatifs. Laglwa bay des effets très négatifs. E mwen di w yon bagay, yon moun ki pèdi nan laglwa, sètèn fwa li pi gou. Sètèn fwa, li konn pa ka rekipere. M ap pran san pou sa. Yon moun ki pèdi nan laglwa, se nan laglwa ke l chite. Li konn difisil pou yo rekipere. Si m sot sou tèt Bèch Sèl, sou tèt Maròk m sot tonbe, m pa gen okenn garanti ke m ap ka viv ankò. Menm si m viv, m ka viv pou kò m. Donk yon moun ki nan laglwa sot tonbe, pousantaj rekiperasyon tèlman minim, li vin inegzistan. Quand tu demandes la gloire, le Seigneur prepare w ase pou pye w fèm, pou gen sa w pa konnen. Paske moun ki tonbe nan laglwa, sètèn fwa menm Bondye pa ka rekipere w. Ou kwè m manti? Mande Salomon. Lè Bondye t ap leve Salomon, se nan sonj li leve, pa vre? Lè Salomon tonbe, e pa nan sonj Bondye al pale avè l? Èske Bib la di o Salomon te okipe Bondye? Non! Paske gen nivo rive w tonbe, menm Bondye difisil pou rekipere w. Montre-moi ta gloire. Je te montre cette gloire que tu demandes. Mais d'abord, il vous faut une position. Pozisyon sa li bay fèmte. Pozisyon sa li bay solidite. M ap mete w anndan woche a. Amen. Oh. M ap plase w anndan woche a. Woche a ba w rasin pivotan. Woche a ba w rasin radikal. Woche a fè w solid. Ayayay. Dye pa bay glwa ak moun ki pa fèm, ak moun ki pa gen andirans, ak moun ki pa gen konstans. Quand tu demandes la gloire, Dye pa di pa ba w laglwa, men endirèkteman di w, mwen bezwen konstans nan men w. M bezwen andirans nan men w. M bezwen solidite nan men w. La constance se yon kapasite, se yon vèti ki fè ke menm si tout moun leve kont ou menm, menm si w sèl, et tu marches. Tu fais ton travail. Menm jan otè a di, si m dwe ale sèl, toujou m ap swiv. Gen nivo glwa ke w gen sou lavi w. Pwòp frè w pral vin detounen w pou w ka toujou gade glwa a selon dire ke w mete sou lavi w la. Fò w gon konstans. Gen bagay ki rive de moun nan lavi, ou panse w t ap efondre. Se pa paske yo gen glwa. Dayè se pa laglwa k kenbe moun sètèn fwa. Non, sètèn fwa se ou k kenbe glwa. Wi. Laglwa se jis yon anbelisman ke l ye. Men gen yon vèti se yon fondman glwa. Okenn glwa pa solid nan lavi pèsòn moun Bondye si l pa gen imilite kòm baz. Yes, amen. Sajès la. Amen. Se sa k fè dans les Épîtres li di l'humilité précède la gloire. Poukisa l'humilité précède la gloire? Presede vin avan. Sa se laglwa dèyè. Isi, l'humilité précède la gloire. Èske w konnen ke Dye egzije n chèche imilite, men pa egzije n chèche laglwa? Amen. Li pa egzije. Li pa entèdi n chèche l, men li pa egzije. N ap di sa fò. Li pa entèdi n chèche laglwa, men li pa egzije. Ka an reyalite, se limilite ki revele n vrè timing pou n mande glwa. La gloire, c'est une chose glorieuse, éclatante. Quand tu cherches la gloire, ce qui veut dire la gloire devan w, ou dèyè laglwa, e zye w fikse sou laglwa. Pa vre? Jis leve nan yon lè kote mi solèy la nan zenit li, epi gade solèy la pandan kèlke segonn. Lè w retire zye sou solèy la, kisa w wè? Kisa w wè? Se konsa tout moun ki fokalize yo sou laglwa, yo toujou atè. Tout moun ki fè laglwa kòm objektif yo, yo toujou avèg. Laglwa de nati, li la pou li klere chemen, men se lòske l nan do nou. Lè laglwa e devan n ke l ye, nou fokalize n sou laglwa, ou pa fouti wè byen. Tout jèn ki fokalize sou Raymond, ki vle gen yon menm jan ak Katou, menm jan ak Marcelo, w ap rann kont ke y ap komèt dè zerè, se pa fòt yo, paske yo avèg. Cherche l'humilité. Quand je marche dans l'humilité, c'est la gloire qui marche derrière. Car l'humilité précède la gloire. Mwen enb, m ap mache, se mwen m wè laglwa tankou yon ti chyen ap mache dèyè m. E lè w nan imilite, tout etap laglwa. Tout etap laglwa. Sèlman laglwa, kon nou di, sèlman laglwa. Pa sèlman gen renome, pa sèlman gen lajan. Men l vin pran yon lòt etap nan laglwa. Li sa ki yon pwa lou. Menm mo ki defini laglwa li vle di pwa. Se kòmsi w ap leve yon blòk motè. Yon sèl moun pa ka leve yon blòk motè. Ou te konn sa? Ou konn yon sèl moun pa ka leve yon blòk motè? Poutan laglwa pi lou ke yon blòk motè. Laglwa lou anpil. Si w poko gen ase de zepòl pou pote laglwa, misye pa fè w pot laglwa. Gen motè se yon traktè pou leve l. Si w poko nan dimansyon traktè a, ou mèt mande laglwa p ap ba ou l. Paske fò gen ase, fò gen asiz pou w ap soulve glwa ke Bondye ap ba ou. Pou mete l nan kamyon ministè w. Ayayay. Pou w ap soulve glwa ke Bondye ap ba ou a. Pou mete l nan kamyon maryaj ou. Pou w ap soulve glwa ke Bondye ap ba ou a. Pou mete l nan balakata. Pou mete l nan pakou destine w. Fò w atè dimansyon sa. Amen. Pasyans, pasyans gason, pasyans ma fille. Laglwa manje moun anpil. Laglwa manje moun anpil. Laglwa detwi moun anpil. Pa fasil, bòs. M pral fini. Ban m pran egzanp plizyè moun ann Ayiti. Alè, gen yon gran sèvitè ann Ayiti ke laglwa detwi. W ap rann kont ke ti ane ki pase yo, yon nèg konsa pa ta ka disparèt konsa. E aktyèlman la, misye t ap nan etap, misye t ap nan dimansyon pè nan nasyon. Pa sèl wè w li la. A yon moman done gras kantik an Ayiti. Menm jan o Kongo gon peryòd, se te Alain Moloto ki te gen gras kantik la. An Ayiti, il fut un temps. Nèg sa te gon gras. Ou nan bis, ou nan kamyonèt, ou nan bis, taksi w ap tande adorasyon nèg sa. Ou santi lagras. Gon kantik misye chante se yon vèy de nwi. Li te responsab. Apre li te vin responsab vèy de nwi sa. Oubyen li te vin ap bay kout pent pito nan vèy de nwi sa. Epi, vèy de nwi an bay son kafou 3. Li sa bay son kafou a 3 pwent. Plizyè sosyete sekrè a minwi vin devan legliz la. Misye pa wè sa pou l fè. Pastè pa gen gras pou konba sa. E misye, Lespri Bondye sezi l. Li met chan desperans li sou tèt li, li kòmanse kouri anndan legliz la. Epi se lè sa l jwenn kantik sa. Jezi o, mwen chante lagras. Jezi o, mwen chante. Jezi o, mwen chante lagras. Jezi o, mwen chante. M ap chante kantik la pou mwen tou. Jezi o, mwen chante. Jezi o, mwen chante. Pa gen pastè ki pou ede m pote. Pa gen papa espirityèl ki pou pote m pote. Jezi o, Jezi o, men chay la. Alelouya! Jezi o, men chay la. Jezi o, men chay la. Lesenyè kòmanse ba li yon detay nan laglwa ki se lavi nou. richès epi kè nou. E malerezman, l ap desèvi yon kominote k pa padone erè. Yon kominote k ap bliye tout sa w fè, men ki sonje yon grenn erè. Di lespri pwofetik la ouvri. Youn nan bagay, wè, youn nan bagay ki fè sèvant fanm Bondye di Jakòb, se an fonksyon de pèp w ap desèvi. Tou depan de nati pèp la. Gen egzijans ke Bondye fè yon lòt kominote, li p ap fè w li. Se grav. Konbyen ane gentan pase pou Ayiti gentan bliye yon òm de Dye konsa? Konbyen ane? Dayè, nèg sa yo pa Facebook ki te ba yo pase. Alepòk pa gen live Facebook. Envite yon Ayisyen al preche oubyen al dirije nan lòt peyi, se yon gwo temwanyaj. Pa t gen twòp radyo ki te entènasyonal. E radyo ki te entènasyonal yo pa t radyo kretyen. Donk pou Etazini, pou Kanada, pa t depale de ou. Jis pou yo faks on lèt ba ou. Sètèn fwa, anpil nan nou pa t menm konn gen telefòn. Pou yo chache yon moun ki ann Ayiti, peye kòb pou chache nan zòn ke mache nan zòn nan di kote frè entèl ye, nou gon envitasyon pou li. Sa di Bondye gen pou vre. Si m ap pale avèk yon pitit gason m, di fils detwonpe w, pa pale de mwen konsa, paske mwen m pako reyisi. Si di sa ke Bondye fè avè m yo, nou vle konsidere l kòm yon moun ki reyisi, sèke nou rayi m anpil. A mon âge, m poko ranpli stad. A mon âge, m poko rive nan dimansyon poutèt. Ayayay. Les effets de la gloire. Gen enpak ke laglwa. Laglwa kokobe. Laglwa retire lisidite moun. Laglwa retire bon sans. Alelouya. Alelouya. Pa laglwa se yon pwa ke l ye. Alelouya. Li met pwa w resevwa. Ou pa gen chay met sou moun nan epi. Menm si l ap monte ankò, ou gen enpresyon ke pwa li bese. Menm jan gen de sèvis ke w ye, gon glwa k tonbe anndan w pou w tonbe. Paske laglwa toujou gen tandans a bese w avan l eleve w. Si laglwa ajenou kanpe, lè l alakatabahɔtakabashi, pilakataba, lè l kontan avè w, ou ret kanpe dwat tankou bwatchèl, laglwa toujou gaspiye. Lè laglwa kwaze avè w, se yon pwa lou l ye. Fò pandan ap depoze sou zepòl ou a, fò w bese pou moun ka kòmanse pale, apa l ap bese, apa l ap bese. Se ayayay! E kòm èg la byen fò m bese pou m vole, poul la bese! Se alakatalakotakadashi. Se pa sèlman zèl la ki bat ki fè mèt la vole, men li bese pou l pran vòl la. Laglwa egzije w bese pou pran vòl. Rabèsman. Les effets de la gloire. On panse m pral lwen pale an lang la puissance power nan les effets de la gloire. Laglwa gon jan l rabese. Yo wè David kòm wa. Les effets de la gloire. Voye l nan raje ankò. M wa, Israël gen pwoblèm, Israël ap pèdi gè, alò ke mwen menm ki wen pou m mennen l nan lagè, epi m nan les effets de la gloire. Mwen vle fini paske m pa sèl oratè ki ap pase nan sèt sware sa. Je veux voir ta gloire. Fais-moi voir ta gloire. Seyè, fais-moi voir ta gloire. Di mwen ou pa ka wè fas mwen. Men w ap wè m de do. Men pou w wè m de do, fòk ou anndan woche a. C'est trop fort. Chèzami, anpil fwa nou priye pou Bondye leve nou. Men nou pa priye pou nou mande Bondye nati ki koresponn avèk elevasyon ke n ap mande a. Nan kèlke minit, mwen pral antre nan, m pral fete. M ap mande w yon. Kado pou sware a, se premye fwa m vin legliz la. M gen 3 a 4 biwo priyè depi dèzane. Si sware a te kòm yon sijè de benediksyon pou ou, ou te jwenn. Twa, se te twa l te ye. Men sa gen kèk tan m ajoute yon katriyèm. Souvan nou fokalize n sur les prophéties. Ah, les prophéties yo pa sifi pou fè nou rive. Wè. Wè. Yo di Israël 400 zan, li fè 430 ans. Car il y a toujours la part de Dieu et la part de l'homme. Se de bagay sa yo ki rankontre ki pote rezilta. De bagay sa yo. Se sa w fè a e ak sa Bondye fè a. Se konpòtman w genyen ak konpòtman Bondye ki lye ansanm. Ki pwodui sa k ap pwodui a. Paske kan nou pale de les effets de la gloire, efè se koz, efè se rezilta. Kan nou pale de efè, efè li sinonim de rezilta, de koz. Pwodiksyon, les effets, sa li pwodui. Toujou di Seyè, yon bagay pou fè m kado silvouplè. Prete kè m. Tout moun ki pran chemen de la glwa ki rate la glwa, ou ke la glwa jwenn okazyon pou detwi. Pami tout bagay ke n site yo la, ki gaspiye, pi gwo bagay la se kè. Al li Les Rois, Les Chroniques, w ap wè tout moun ke Bondye t ap fè wout avèk yo, a yon moman done kite Bondye. Bib la di kè l soulve, kè l detache, kè l trayi l. Cœur de l'homme. Se toujou kè ki trayi nou. Se toujou kè k gaspiye. Nasyon sa bay anpil gran predikatè. Jeneralman, kou yo rive nan pòt laglwa, yo tonbe. Souvan, se yon grenn bagay ki gaspiye. Kè. Lè m vin la m ape lapriyè, m pa mande mete m sou chèz, m di mete m nan yon ti kwen. Paske youn nan priyè m ap di Seyè, gade kè m silvouplè. Mon cœur. Ta vi, pil potansyèl ke w genyen kòm kapasite sinatirèl, pa defini ke w ap rive. David était roi, sacrificateur, berger, musicien, psalmiste, grand guerrier. Men kè David pral trayi. David pa t janm reyalize ke l ka fè Bondye sa. E pa kouche Batcheba ki pwoblèm nan. Se kache peche a ki pwoblèm nan. E pa kache peche a ki pwoblèm nan. Se metòd la, paske metòd la se touye w touye kouri. A chak fwa n ap apwoche vè laglwa, kè nou dwe sijè de tretman. Si w pa leve, m di w grenn bagay. Ou leve tankou pastè Gregory Toussaint. Epi w dimanch maten m pral preche. Epi yon konfrè parèy li. Ki jis moute sou yon chèn. Gregory! Jezabèl la nan tèt ou! An serye. Sa ka met yon hèn anndan l. Sa ka met yon blesi anndan l. Frè m, ki stad ou ye, blesi w pa ka trete fasil non. Ou konn sa k fè sa? Ou konn kilè blesi trete byen? Lè w gen tan de repo. Oh, èske nou okipe? On nèg ki okipe pou on pèp konsa k ap preche maten, midi e swa. Kote l gen tan pou l trete blesi? Gen blesi ki mande 3 mwa de reparasyon wi. M ap gade Eto Fils, Samuel Eto'o Fils ki di li fè 9 mwa li pa jwe nan Barcelone. Li gon blesi ki pran 9 mwa pou l rekipere. Ki bagay ou fredi sou ou? Ou konn rann kont ke 3 zan aprè w rann kont ke w pa janm gen sa l gen fè w la wi. Oh, glwa w ap mande a, se yon glwa k pral mete w nan yon pozisyon pou yo wè w, pou yo pale sou ou. Fòk kè w prepare ase. tout rete kè, ban m yon kè ki pou rete. La dezyèm choz mwen vle enb anpil. La dezyèm choz. Lè m li Bib, mwen pito pou m pa gen pwisans mwen enb. Paske limilite se yon pwisans ki grav. Pito pou m pa gen tonè nan vwa lè l ap preche. M pral di w yon bagay, m gen yon sèvitè ki rete menm kot avè m. M apèn sot gen 1 an. 1 an. E nan zòn kote m ye, Bondye te plase m pou de rezon. Li te plase m akoz de pèp ke m t ap mennen an. 1, ki pale mal anpil. 2, jiska mentnan Bondye pa vle revele m kiyès, men gen de pwòp pèp mwen ki pataje de choz avèk de bandi pou te tire m. Lè Bondye pandan m nan yon je, Bondye di m pa kite m, li di bon. Lè m deplase 5 minit aprè, yon machin vin tete debake lakay mwen vin pran m pou rache m ak manchèt. Sèvitè sa a, m te jis preche yon kwazad pou li, yo pale l de mwen. E jou pa m nan, pa lagras de Dye, se te yon bagay ekstraòdinè. E lè l aprann sa, li chèche 1000 dola ameriken fè m kado. Grand prédicateur que je suis, mwen gen yon platfòm, lè m ap panse sou li, gen plis ke 5000 moun sou WhatsApp. M gen plizyè gwoup WhatsApp ki rele Rafrachisman, tèlman gen moun k ap swiv. M ap dòmi kay moun. M pa janm di sou gwoup la sa. Pou m pa bay tan yon moun k ap mande. E a chak fwa w fè manje, kòm li poko mare, m di, fò yo bat. Epi yon jou swa, lakay la toujou fè fritay. E fritay la fini a 10 è. M te anlè m ap lapriyè, lè m desann manman m ap fè fritay la, m pote fritay pa l la. E se li k ap dòmi kay yon moun. Gad kòman kè moun nan pral ouvri. Epi lè yo ouvri pou mwen a 10 è pral nan 11 è a, epi dam nan di, kiyès sa k vin frape ta konsa? Li di, e pa si pote yon ti fritay mwen la, di kèt. Men a lè sa, gen aksyon ke w fè nan imilite, li plis atire moun ke dimansyon pale an lang ke w genyen. Swiv levanjil jodi a, li pa manke pale an lang, men nou manke kè, nou manke fratènite. Donk, si nan pakou m sou latè, m ta di Bondye fè m ti kal gras, pou l ta ban m ti kal imilite, ke nan fonksyònman m ak moun, pou moun nan santi l ke gon moun k ap viv avèk li. Gon gran òm de Dye an Afrik. Se pami premye moun ki fè pyè koupe pouse, ponyèt pouse. Fwa misye ap lapriyè, mesye a di, ou touye plis moun pou mwen. Epi misye chita ak kolaboratè l yo. Lè sa misye pral rann kont ke yo plis pè misye ke dyab. On nèg k ap fè ponyèt pouse, k ap fè pye pouse. Yo di, papa, ou tèlman frakasan. Lè w ap pale, ou tèlman blesan. Sa vle di rann kont ke l gen pwisans. Men sèl, li sèl paske li tèlman grav. Quand tu marches dans l'humilité, ou menm w ap jene pou pwisan ki son detay laglwa. W ap jene pou gen flam, pou gen dife. Sètènman ou pral predikatè ki pase pi wo pase m an tèm de pwisans, yo pral fè tout mesaj la pran pi nan mesaj pa w la. Men flam nan, se sou chè l rete sèlman. Vrè enpak la, se nan vi kotidyèn nou. Se tèlman de imilite, nou imilite fèt. E sa ki grav, se ke lè Bondye ap rann nou enb, li mete nou nan sitiyasyon pou moun blese. Pandan ane a, gon moun ki di yon bagay sou mwen. Se poukisa l di sa? Yon jou swa, m pran madanm mwen al travay epi sot met ti gason nan lekòl epi m antre nan douch la, m ap kriye, m di, men se poukisa? Se yon moun ke m fè mak de respè anpil anvè l. Poukisa? M ap kriye nan douch la, m di, se poukisa? Mwen fè anpil mak de respè anvè l. Mwen sakrifye m anpil pou li. Men poukisa l di sa? Te ka di sa sou la pou lòt moun, men pa mwen. Bon, lè Bondye ap travay, ou pa panse m dwe toujou nan sa. Men w te di m li gen tan pou m ansenye. Lè Dye ap travay, ou dwe imilite. Chyen sa a, li pran mato. E menm si se pa li menm dirèkteman mato a frape, Letènèl anndan l. M ap di w, sa w mande a gon efè. Menm w wè rezilta de lwen an, men rezilta k ap vin plase l anndan w lan. Mande, mande le Seyè, se pa sèlman pou n tande mesaj pandan 7 jou sa. Men ke Letènèl ouvri. E la dènyè choz, m di w rete priye pou m bon, pou kè m rete, dezyèmman pou m enb la pou tande. Anpil jèn predikatè nou pèdi se paske nou pa janm priye pou yo te enb. E se ògèy ki fin avè yo. E li souvan responsab. Lavi ou se yon asyèt. Asyèt toujou sal. Nou lè predikatè, nou pa sal paske n peche. Nou sal aprè chak predikasyon. Nou sal aprè chak rekèt de priyè. Nou sal aprè chak kantik ki fin beni. Kote yo ta di sa? Lè y al nan yon kwizin yo te separe yon manje nan yon asyèt. Tout moun fin manje asyèt la pwòp. Kòman yo ka itilize asyèt sa ankò? Fò yo lave. Donk lè Mesye a fin vèse levanjil la anndan aswè a pou manje. Donk mwen sal tou bon mwen san e pa peche m peche. E ravèt sal kisa l atire? Mouch, ravèt, souri. Donk chak predikasyon atire pa sèlman la prezans de Dye, men l atire lè demon de lanfè. Chak fwa w fin jwenn avèk gras, epi se pandan w t ap touche a, ou pèmèt dirijan an chante byen, sa sifi pou atire yon Jezabèl deyò. Sètèn fwa, gen moun ki kontinye preche se pou yo ki vini. Men jodi a, nou konba pou l rive. L ap preche Lafrans, l ap mande w èd priyè. Epi gon sèvitè di, sa gen 12 an nan yon sonj, lesyèl revele m pou m lapriyè, pou m potko konnen w. Se premye fwa doktè la pral rann kont pandan 12 ane sa yo, e pa priyè ki te kenbe l sèlman. Amen. Pou bon moun lesyèl bay manda. Alelouya. Ke lesyèl sove m mete de moun sou mwen pou lapriyè pou mwen. Men Pòl nan Kolosyen, nan Efezyen e nan Filipyen, li mande tou le twa èd priyè, li di priye pou mwen, afen ke kan j'ouvre ma bouche. Pòl di sètèn fwa m anvi pale men m pa ka pale. Leve kanpe pandan m pral fèmen mikwo. Twazyèm bagay, kòm èd priyè, toujou nan ansèyman nou. M bezwen konbe atant Bondye. Nou mal defini reyisit. Ou konn kle de reyisi pou Bondye, sèvitè? Nou reyisi lòske n fè egzakteman sa nou te dwe fè. Yo te mande n pou n te fè. Dye te gen kòm atant. Se sa k fè an matyè de reyisit, gen de mo ki enpòtan, men yonn ki pi enpòtan ke lòt. Souvan nou chita reyisit nou sou kantite sa n fè. Ò, la kantite se pa li ki vin avan, se la kalite de ton travay. Nan 1 Korentyen 3, lè y ap pale de y ap epwouve èv nou yo, yo pa di yo epwouve kantite a. Yo epwouve kalite lò. Yo epwouve kalite pat la. Yo epwouve kalite cho. Yo epwouve kalite. Donk, lè ou gen pwojè laglwa sou lavi w, men youn bagay pou w pa janm bliye, toujou kite kè w pou di, Seyè, kite m konble atant. Alakatalakotakabash. Pandan pastè a pa pwoche pou pran priye, pou pran mikwo a, men sa konble Bondye vle di. Konbyen Bondye vle di ke ou vin la le syèl si wap pran mikwo wap di yon sèl bagay. Menm si Bondye tap di yon sèl bagay, moun tap ranpli. Pil rèma ap dekoule. Repè, repètwa kantik ou ouvè nan tèt ou. Repèta, repètwa revelasyon moute nan tèt ou. Yo te dwe di yon sèl bagay. Konbyen atant Bondye di? Ou te vin la ou pa chante yon grenn kantik. Se a se kantik sa pou chante. Peu importe pwofesyonalism ou, w ap fè yon grenn kantik. Men pou w ka konble atant lan, fò kè w te travay. Paske foul bay gwo tèt. Foul bay foli, m ap di sa ankò. Foul bay gwo tèt. Foul bay foli. Laglwa pa sèlman bay elevasyon. Laglwa pa sèlman bay abondans. Laglwa pa sèlman bay richès. Men laglwa atire dè konba. Pou sòti nan konba sa yo, fò gen fondman, fò kè w te travay. Pou w konsève abondans ke laglwa ba ou, fò w te travay ase. Les effets de la gloire. Que le Ciel vous bénisse abondamment. N ap fè yon ti leve men anlè ansanm avè m jis avan nou remèt mikwo a pou nou kontinye adore. Alelouya. Se pa sa n t ap tann, se pa sa n te vle a, men se sa Bondye vle. Anpil fwa sa n ap chache a se pa li ke Dye li genyen pou nou. Fò leve men w avè m, mande Bondye pou l jwenn kè w. E tout sa m ap fè pou Lesenyè mwen kè w ladan l. Mande Bondye pou enb aswè a. Se vre pwisans lan li enpòtan, onksyon an li enpòtan, men imilite a. Gen anpil moun ki tonbe ak tout pwisans yo genyen, yo tonbe. Ak tout onksyon yo tonbe. Men w bezwen imilite. Ou bezwen pou Lesenyè kapab jwenn kè w nan sa ke w ap antreprann. Ou bezwen konble atant Bondye. Leve men w, kriye glwa ba Jezi. Kriye Senyè pran kè mwen. Kriye Senyè pran kè mwen. Fò leve men w avè m yo. Ou menm pafwa w santi w twò wo. Ògèy ou voye w anlè nèt. Se sèl ou pafwa ou santi se ou menm sèl ki moun. Ou diminye lèzòt. Ou bese lèzòt. Oh, Sèvitè a di donk, malgre òm de Dye a gen gras, l ap fè dè mirak, l ap fè dè choz ekstraòdinè. Men Lesenyè di ou detwi anpil moun pou mwen. Fason w ye, konpòtman w, jan w pale ak moun, ou detwi moun. Pandan ke ou kapab ap fè dè gwo mirak. Alelouya. Senyè m vle w jwenn kè m. Mwen vle mache nan imilite, Senyè. Mwen vle mache. Mwen vle, Seyè Dye, konble, Seyè Dye, atant ou. Kon sèvant, Seyè Dye, li vle konble atant ou. Sa l ap fè a, se pa pou moun wè, men l ap fè l pou glwa. Anpil fwa, Seyè, n ap anonse avèk dè zèl amè. N ap fè moun wè. E nan fè moun wè, n ap abese lèzòt. Pafwa lè w gade nou, Seyè, ou souke tèt ou. Seyè, nou mande w ede nou pou nou kont, pou nou mache nan limilite, pou nou mache nan lasajès. Seyè, pran kè nou aswè a. Pran kè nou aswè a, Seyè. Pa kite kè nou trayi w. Pafwa nou nan ministè a, se vre, men Seyè, ke kè nou pa atache avè w. Nou plis atache avèk ministè a ke nou atache avè w. O Pè Sen, mande w tanpri fè nou gras. Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ann nou kriye mèsi Seigneur. Kriye mèsi Seigneur. Kriye alelouya. Mèsi, ou kapab chita. Non, mèsi. Nou remèsye le Seigneur pour la façon dont li pale avèk nou aswè. Bondye fè de la gloire. La gloire son pwa lou. Ah. Mèsi Seigneur paske ou pale avè m. Ou fè m konprann ou nan lòt nivo. Alelouya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Aidez-nous à la recherche de la sagesse. Pafwa, Seyè n ap di, Seyè, nou tan, nou vle gras ou, nou bezwen onksyon, se pou n kapab, epi Seyè Dye fè lòt moun wè, donk yo pa moun. Nou ka minimize lèzòt. Tandiske sa w ap ba nou an, se pou l ede lòt yo. Alelouya. Gloire à Jésus. Mentnan, nou ap pase mikwo a avèk sè Pierre, Laetitia, Toussaint, k ap kontinye adore avèk nou. E pou nou kapab rete a la prezans. Ok. Mèsi. Donk, apot la te mande pou nou priye pou li nan moman anivèsè sa. Nan moman anivèsè li, pou nou priye pou li. E te mande twa bagay pou nou mande Bondye pou li. Youn nan bagay li te mande pou nou mande Bondye pou li, pou Bondye toujou gade kè li. Pou lapè Bondye avè w. Pou Bondye gade kè li. Pou kè l pa trayi Bondye. Amèn. E dezyèm bagay, kisa l te mande ankò? Hein? Imilite. E twazyèm bagay, li te mande pou nou mande Bondye kisa? Pou kisa? Konble atant Bondye. Sèvitè Bondye, ou kapab pase pou fè priyè sa pou ou a lokazyon anivèsè ou. Dans le nom de Jésus. E n ap remèt mikwo avèk frè Jonas pou fè priyè sa. M ap mande legliz la kanpe pou fè priyè sa. Alelouya.